Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou konnen aktyèlman la gen yon gran aktyalite nan moman la ki se Blondedy Ferdinand. Semèn sa Blondedy lave lè a. Blondedy tout aktyalite, tout buzz, tout news se Blondedy ke li ye. Kisa k pase nan moman la? Blondedy gen 1 milyon abòne sou Instagram. Sa ap fè buzz paske yo di se achte l achte l. Gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit poun kapab eklèsi w. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa nap envite w fè sa kounya, gade anba ti videyo sa wap wè yon ti bouton ki make subscribe oubyen abòne, si ou kapab jwenn nou tou li tap enpòtan pou jwenn nou pou kapab rete yonn nan manb nou yo e konsa wap gen aksè pou nou site non w nan chak videyo ke nap fè e wap gen anpil lòt aksè tou ke chak moun ki manb Pam TV oubyen fanmi Pam TV ap gen. Donk aktyalite a nou pap rete sou li twòp se Blondedy Ferdinand nou konnen ke bagay yo melanje la Blondedy gen 1 milyon abòne anpil buzz anpil pale anpil anpil diskisyon sou Instagram nan la gen moun ki di se achte gen moun ki di se genyen l genyen yo men sèl sa m konnen yon moun yon atis tankou Blondedy Ferdinand pa gen kòb ase pou l achte 1 milyon abòne donk sa nou klè sou li men ta sanble ke aprè ke Rutshelle fin gen 1 milyon abòne an Blondedy li menm fon ti pouste, fon ti bous, bouste Instagram nan pou l fè l rive 1 milyon paske dènyèman lè n te moute sou li nou te wè la 9 900 mil 970 mil konsa donk lè n moute jodi a la nou wè li depase 1 milyon abòne e l ap avanse toujou donk nou pral fè w wè yon ti bout videyo kote ke nan ti bout videyo sa nou pral fè w wè dènye moun ki abòne. E Blondedy Ferdinand yo kiyès yo ye? Èske se ayisyen yo ye oubyen èske yo pa ayisyen? Si yo pa ayisyen ki lòt nasyon yo ye? Donk nou pral gade ansanm. Ann gade ansanm. Sa se Instagram Blondedy e sou li ke nou ye kounya la. E jan wap gade a la, nou kapab wè ke pifò moun nou rantre sou li, pifò moun ke nou ap gade la, nou wè se lòt nasyonalite yo ye. Se pa moun ki gen rapò menm ki konnen anyen de Blondedy Ferdinand, ki konn, ki menm konnen gon atis ki rele konsa. Se de moun ki tou senpleman abòne paske se achte ke yo achte. Kisa k pase? Aktyalite a, nou konnen l deja, e wi, lè n ap gade la, pifò dènye, nou byen di wi, dènye moun ki abòne chanèl la, dènye moun yo, sa vle di moun ki soti de 70, 970 yo arive 1 milyon an, pifò moun sa yo se dè etranje ke yo ye. Etranje kisa yo ye? Se plis endyen, se plis lòt nasyon, tik, Lòt nasyon an jeneral, paske se achte w achte l, lè w achte w achte l, yo pa pral ba w tout abòne yo se ayisyen yo ye, byen ke genyen tou ka ayisyen, nou konn sa, men espesifikman se lòt nasyon y ap ye, paske yo plis moun sa yo ki mete tèt yo ouvè pou yo achte. Kisa k pase nan dosye sa? Nan dosye sa, nou kapab tire konklizyon jan nou vle, men sèl sa nou konnen ke Blondedy pa t kòmanse nan achte. Sa tout moun klè sou li. Blondedy te gen yon kantite abòne ke nou konnen ki te yon bagay toutafè nòmal antanke yon atis, antanke yon moun k ap kreye buzz, k ap pale, k ap fè tout aktyalite l nan moman an la oubyen nan moman pase yo. Li lojik pou l te gen 900 oubyen pou l te gen 700 mil abòne, dayè gen atis ki te gen l deja, e Rutshelle genyen l deja, li pa t pwoblèm. Men sa n ap remake, n ap remake ke nan 3 jou sèlman, Blondedy te a 900 mil, 970 mil, epi nan 3 jou sèlman li gentan fè 30 mil abòne pou l rive 1 milyon an. Donk sa sezi kiryozite anpil moun, anpil medya, anpil atis oubyen anpil follower tou, pou y al gade ke nan dènye follower yo, ki kantite moun ki abòne Blondedy Ferdinand e si moun sa yo se ayisyen yo ye. Nou konnen ke yon atis ka toujou gen 1 milyon abòne men 1 milyon abòne a fòk yo se de moun ki fanatik ou tout bon pou lè ke w lage yon aktyalite oubyen lè ke w ap pale de yon bagay pou jwenn moun ki ap like, pou jwenn moun ki ap kòmante. N ap twouve li anòmal pou w gen 1 milyon abòne epi lè n moute sou Instagram ou, ou lage yon foto nou tou senpleman wè se 1000 moun ki like li, 2000 moun ki like li, sa parèt biza anpil. Enben se sa k pral vin fè ke nou pa kapab analize, nou byen kapab wè si atis la achte oubyen li pa achte follower. Kisa k pral pase? Nou sonje ke gon lè. Izolan te gen yon videyo ke l te lage sou Instagram. Videyo a te fè konbyen milyon vi. Tout moun te pete kouri a Izolan, yo te di ke sa se achte ke Izolan achte l, paske sa pa yon bon kantite vi vrèman, paske si ou gen 1 milyon vi sou yon videyo, ou ta sipoze gen yon kantite like ki egzajere. E lè n te gad sou videyo Izolan vrèman, nou te wè ke apèn te ka gon 10,000 like konsa. Donk li te twouve, nou te twouve li enposib. Donk kisa k pase avèk Blondedy la? Blondedy, nan moman n ap pale a la, se dezyèm atis ki gen 1 milyon abòne. Nou a oblije asepte l jan ke l ye a. Se sa l ye nan moman an, nou pa ka di l. Aprè Rutshelle, se Blondedy ki vini. Donk, gen anpil moun ki ap kritike nan moman la. Gen anpil moun k ap di se tout sa Rutshelle fè e Blondedy dèyè fè. Se tout sa Rutshelle genlè te gen rezon lè l te di l se tout sa l fè, menm nèg li te pase, se li man. Donk, nou pa ka ret baze sou sa, pou sa moun ap di, men nou menm nou vin ba w enfòmasyon an jan ke l ye a, nou vin. Donk konnya la e avèk sa ke Blondedy fè la, èske konnya la gen atis ki pral fè l tou, ki pral swiv sa Blondedy fè a? Èske gen atis tou k pral achte abòne? Èske gen atis tou k pral kritike Blondedy, ki te di Blondedy yo panse l te pi seryez ke sa, tou sa? Men jiskaprezan nouvèl yo la e pa gen anyen tou ki konfime a 100 pou 100 se achte ke l achte l. Men sof ke nou wè ke kantite abòne ke Blondedy genyen yo avanse anpil nan dènye ti moman sa yo. Paske avan yè m verifye kont li an, mwen wè ke kont li an te a 970,000 abòne. E jodi a la, li gentan gen 1 milyon abòne. Donk, èske se pa achte, èske se achte? Donk, jiskaprezan nou ka toujou gen ti dout nou, nou ka toujou pale. E moun ki pa fanatik yo ka toujou voye monte, men nou poko gon prèv egzakteman ke se sa l ye. Men sof ke nan dènye moun ki abòne yo, jan nou sot ap montre l nan videyo a, nou wè pifò se lòt nasyon ke yo ye, yo pa ayisyen vrèman. Èske sa vle di tou, si moun nan pa ayisyen, sa pa vle di ke sa w ap pibliye, jan ke w bèl, li pa ka swiv ou? Nou souvan wè ke gen anpil endyen, gen anpil lòt nasyon ki toujou swiv lòt atis, ki toujou vle dekouvri yon lòt atis, kisa y ap fè, oubyen yon lòt nasyon. Pa egzanp, ka gon nasyon la ki tande pale de mizik ayisyen, ki ka tande pale de konpa, epi li wè son an yon ti jan byen sonnen nan zòrèy li, li swiv ou. Donk, èske se sa l ye, oubyen èske se pa sa l ye? Donk, nou kouri fè kòmantè nou, pou nou kouri fè analiz nou, men sa pa vle di ke a 100 pou 100, se sa ke nou di an, e ke se sa ke l ye vrèman. Donk, se aktyalite sa a pou jodi a, e nou konnen ke Blondedy make pwen an pandan semèn nan, jan m t ap di l avan nan videyo a, Blondedy pandan semèn sa se non l ki site senpleman. Non Blondedy site akoz ke l di Roody Roodboy, e li regrèt mizik ke l te fè avè l la, se yonn nan bagay ki ba l chè de poul tèlman lè l ap panse avèk kantite kòb li depanse, tout bagay. Nou sonje nan menm semèn nan ankò, te gen yon videyo kote Kadilak oubyen yon foto Kadilak ke li pibliye avè l sou kabann, e lè n ap gade do Kadilak toutouni, tou sa, e jan ti pawòl li mete anba foto a tou, tout sa k te fè rimè, gen moun ki di, e yo plede fè lanmou, yo plede renmen yo, tout afè yo. Konsa tou gen moun ki di se tou senpleman yon mizik oubyen yon videyo yo gen ap prepare ki gen pou l soti men y ap fè ti buzz la avè l avan yo lage l. E jodi a ankò nou lage yon videyo sou Blondedy, kote ke Blondedy Ferdinand nan yon live ap pale avèk Kadilak, li di l ti bagay dous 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 la, ou konnen, Kadilak ap fè timid, Kadilak pa ka pale. Donk semèn sa a, nou mèt di Blondedy kenbe l. Nan kesyon buzz, nan kesyon pale anpil, nan kesyon de atis, Blondedy kenbe l. Èske sa ankò pa ka tire pwofi a atis la pou l ta fè plis abòne sou Instagram? Èske sa ankò pa yon pòt douvèti pou tout abòne ke l genyen yo? Donk sa rete a kalkile jiskaprezan. Men sèl sa, nou konkli ke nan dènye moun ki follow Blondedy Ferdinand yo, yo pa ayisyen. Donk sa nou klè sou li. Donk ou ka fanatik Blondedy, ou ka pa fanatik Blondedy, men admèt ke 30,000 abòne nan yon jounen, se yon bagay ki yon ti jan parèt biza. Sitou pou kategori ayisyen yo. Nou konn ayisyen pa follow moun konsa konsa si pa gon gran buzz oubyen si pa gon bagay pale anpil tankou Chichi. N ap imajine w lè Chichi t ap fè buzz li a, nan yon entèval de on jou li fè 15000 abòne. Nou twouve sa se on bagay ki te toutafè nòmal paske nan live la li fè 45000 moun. Donk, nou pa t gen pwoblèm pou sa. Men Blondedy nan ti entèval de tan sa, mezanmi, ou toudenkou fè 30000 abòne. Sa bay biza anpil, wi. Donk, se aktyalite sa a ke nou te pote pou ou, pou nou te fè w konnen ke nan moman an la, anpil diskisyon, anpil pale sou kesyon kantite abòne ke Blondedy Ferdinand li menm genyen nan moman an la. Yon gran mèsi a ou menm ki toujou gade videyo, ki toujou kòmante, ki toujou analize, ki pa janm lage nou yon may ki pèmèt ke nou ka rive a 31000 abòne. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Nou rete Fanmi Pam TV. Tchaw! K ap plede pouse kò l. M s on dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èd pa ki Wendy ankò la pa gen BMW.